Di nou non, kòman aksidan te pase sa? Se bon, anfèt, pandan m ap li konsa, epi te gen mouvman deyò a, epi mwen, m nèk di, ban m fè yon parèt, epi se pandan m ap parèt, epi nèg yo tire m, m pran bal. Sa vle di mwen menm, kòmsi m pa t entegre mouvman an vrèman. Epi se konsa. Ki kote? Radyografi a, kote, kote? Ki bò radyografi? Tout panèl radyo la e m salye moun k ap koute emisyon an. Bon, anfèt, mwen se, non m se Pierre Indien, mwen se yon etidyan an preparatwa e me 2019, sa vle di m antre fakilte syans imèn. Bon, e ofèt, kòman bagay la te ye, bon, mwen te ap li epi se konsa e te gen mouvman. Epi bon, ide m di m annik fè yon ti desann al gade, epi se pandan m ap parèt konsa epi m resevwa yon katouch. Se konsa bagay la te ye. Sa vle di mwen m pa t enplike m nan aktivite a. Se pandan m ap parèt epi yo, polis yo tire epi m pran yon katouch. Men èske apa de ou menm gen lòt etidyan ki pran bal? E èske ou idantifye bakòp ki ba w bal la? Ki inite nan lapolis la? Ofèt, bon, m pa rive idantifye l paske m pa t sou le, m pa t vrèman prezan nan espas la, se parèt m ap parèt, sa vle di m ap gen difikilte pou m di ki bakòp efektivman, ki inite nan lapolis la ki tire sou mwen an. E answit tou, bon, m pa konnen si gen lòt kamarad ki pran katouch, paske m pa, aprè, bon, m la jiskaprezan m pa gen nouvèl lòt moun, m pa ka di. E pou les radiographies etidyan, se kwa fè? E etidyan al fè radyografi? Wi. Tann li sòti, tann li sòti, silvouplè. Ebyen, vini. Ebyen, èske w anlè a? Èske w anlè a? M ap vini. W anlè a? Zòn ponp gazolin nan. Men ou pa rive pran matrikilasyon an? Li pa gen plak, li pa gen plak. Se veye, y ap veye chak moun ki ap sòti, moun k ap parèt tèt yo, epi yo tire. Bon, kanmarad la li menm menm ki pa wè moun nan lari a, li panse tout bagay fini. Epi nou menm nou te ye la. E se pandan n tande moun yo rele anmwe, pandan misye ap soti sou ti mòn nan, l ap desann. Epi yo wè misye pwente epi yo tire sou li. Men apa de Pierre James, pa gen lòt moun ki pran bal ankò ou pa konnen? Pa gen moun ki pran bal, men sa k pase gen moun ki tonbe, gen moun ki blese paske e jan misye tonbe a moun yo pete kouri, gen taksi moto ki frape moun tou tèlman moun yo kouri paske yo pa t atann yon reyaksyon parèy de lapolis. Men fòk nou di tou e sa se yon tantativ e k ap fèt pou avan 7 fevriye. E pouvwa la li deklannche tout, li mete tout grif li deyò e li di la li prepare pou tout bagay, li prepare menm pou yon gè sivil nan peyi a paske lesansyèl se konsolide pouvwa. E youn nan bagay nou rete kwè, laperèz, la, laperèz pa fè moun pa revandike pou sa. E sa k fè nou menm nou panse E sa k pral pase la, tout rès antite yo disi demen la, panse disi demen n ap lekòl nòmal etnoloji, e toujou nan zòn avni Kristòf la, n ap frape jiska 7 fevriye. E n ap mete presyon e ki kapab fòse e Jovenel pou li ale nan penitansye e tèt dwat. Tantativ de egzekisyon ki fèt sou kanmarad Pierre James, menm jan sa sot fèt nan lekòl nòmal siperyè. Donk sa vle di gon pratik pouvwa a genyen kounye a egzekite tout moun ki pa dakò ak jan l ap mennen peyi a. Donk sa vle di se sa wi, se sa y ap rele teworizm deta. Menm jan leta kreye laperèz pou fè moun pa pran lari, Menm jan Leta li menm l ap fè yon kidnaping deta pou enpeche pèp la eksprime yo, men tou li prè a tou. Donk sa vle di kòman de jèn ki ap fè yon revandikasyon e ki pa gen bal, ki p ap tire wòch sou lapolis, epi pou ou menm ou vin atake yo a bal reyèl. Atèl pou yon tire, bal la manke pran kanmarad la nan pwatrin li. Wi, gon mouvman, toujou gen mouvman. E youn nan bagay ki enteresan, dènyèman nou wè gon son woumble ki te fèt nan fakilte syanzimèn. Donk sa yo se te de woumble ki pou deklannche mobilizasyon an sou tèren an. E se sa k fè depi yè, gen de aktivite de mobilizasyon ki kòmanse de konsè avèk triyad de fakilte sa yo, tankou INAGE, IERA avèk syanzimèn. E pou mate mobilizasyon an, pou fè moun pè, pou yo pa pran lari, se sa k fè w wè e Jovenel avèk milis li yo. E se sa k fè nou di moun ki tire sou kanmarad Pierre James la yo, yo pa lapolis. E on nèg ki pran fòmasyon nan akademi, on nèg ki pran fòmasyon nan akademi, li pa ka vin tire sou on gwoup moun, bon, sou on moun k ap vini, ou pa, li pa met lavi w an danje, li pa tire wòch sou ou, li pa fè w anyen, l annik parèt tèt li pou w tire sou li. Donk se sa k fè n konprann, bon, sa se konpòtman milis woz, Bsap G9, e pouvwa genyen, e se tout zouti sa yo pouvwa rive mete kanpe pou l kapab mate mobilizasyon. Sèl sa nou gen pou n di. E nou menm sa nou gen pou n di, nou panse kolon yo te fè plis. Nou panse Duvalier te fè plis. E sèl sa m ap di, si se lapolis ki t ap reyaji konsa, n ap di yo ke yo vle l ke yo pa vle l, Jovenel manda l fini, l ap kite palè a. Men sèl garanti nou ba yo, Jovenel ap vole, li prale avèk madanm li, avèk pitit li, menm fanmi pwòch li, li p ap ka kouri avè yo, l ap kite lapolis la nan men nou la. Se poukwa nou menm nan lòt Ayiti n ap pwone a, nou vle gen yon lòt kò de polis. Nou vle gen yon kò de polis ki imènman polisye. Donk sa vle di ki wè lavi moun avan tout bagay paske youn nan bagay yo aprann polisye a lè l nan akademi, yo di l se pou l pwoteje vi moun yo ak byen moun yo. Se poukwa nou panse dega pouvwa sa fè nan peyi a, nou toujou di l, 100 tan pa ka repare ansanm dega pouvwa phtk sa fè nan peyi a. Se poukwa nou panse lè a rive pou tout fòs viv nasyon an ta mete ansanm pou yo konstwi yon veritab fòs sosyal, enben k ap di 1, 2, 3, 4, men kisa nou ta renmen fè ak peyi a la. E jodi a de tout fason fòk gon tranzisyon, men fòk tranzisyon an se yon tranzisyon ki k ap mete yon gouvènman sèvitè, kote gouvènman sa ap fasone pa revandikasyon mas defavorize a, jodi a ki prive de lekòl, ki prive de manje, ki prive de kote pou yo dòmi, de lasante. E jodi a la nou retwouve nou nan lopital jeneral, gen kote lè n ap pase la e ki tèlman santi se pa kote pou moun t ap demere. E sa k fè nou vle fòk gon ripti sistemik ki fèt nan peyi a kote gon gwoup moun ki konsyan ke 1791 e 1804 pa ka bay sa kòm rezilta e pou yo met fanm nan fanm yo, pou yo met gason nan gason yo, depi jodi a menm se pou yo pran lari a, e si yo pa pran lari a jan m wè Jovenel ap fè la, lari a pran nou tout. Donk mobilizasyon ap kontinye e nou envite tout kanmarad yo ki konprann nesesite yo antre nan lekòl nòmal yo bay Grégory yon bal nan kolòn vètebral li. Men jodi a la nou manke fè yon mò ankò la. Yo pran pwosè Dorval, yo fè tout masak yo fè nan peyi a la, yo fè kidnaping. E jodi a ou gon dezòd ki vrèman dezòganize nan peyi a. Lontan lè yo te konn ap fè kidnaping, malere ak malerèz pa t kyè. Men jodi a nenpòt machann pistach, nenpòt elèv ki pral lekòl nan lise yo pa bezwen konnen ki orijin sosyal li si l gen minimòm. Li pa epanye de fenomèn ensekirite jeneralize a. Enben, nou gen yon sèl bagay pou n di, se mobilize paske se rezistans k ap bay dechoukay la e solisyon pèp la se dechoukay. Ok, mèsi. Dakò.